So, nou konnen depi m bèl konsa, li pa lòt ke Miley Hair Salon, Miley Reine des Cheveux. M ap fè yon ti antre anndan avè nou, nou pral pale plis, m pral prezante nou kèk cheve ki genyen ki disponib, ki vann an gwo e an detay. Se konsa mes amours, so nou konnen deja depi nou bèl konsa, se nan Miley Reine des Cheveux, cheve ki nan tèt mwen an sòti. Se yon body wave 22 pous, li vann sèlman 250 dola. Donk nou ka wè l byen. Nan Miley, nou pa bay fake pous. Depi yo ba w 22 pous, se 22 pous. Ou achte 12 pous, yo pa ba w 10 pous. E cheve w natirèl, ou ka mete l plizyè fwa, ou ka fè lòt stil, ou ka fè lòt modèl. Cheve Miley se bon bagay. La a nou gen Jeannette, nou gen Jeannette tout koulè, nou gen Jeannette tout koulè. Donk medam, vin fè tèt nou bèl, vin klere nou nan Miley. Nou gen tout kalite Jeannette yo la, se vin pran sèvis nou. Nou gen lòt cheve sa yo, nou gen body wave, nou gen dwa, nou gen boukle, nou gen tout sòt de cheve a tout pri. Nou gen perik madan kolo foure nan tèt. So, si w konnen w pral travay chak maten w pa gen tan pou nan penyen, se foure cheve w nan tèt ou, al travay. Nou gen bèl ti perik sa, nou ka wè l, mezanmi, e medam ki gen manman yo ki yon ti jan aje yo, ki ta renmen mete cheve koulè sa ki pa ta renmen wouj grena, vin achte nan Miley. Nou genyen yo an gwo, nou genyen yo an detay. Nou genyen perik Pixi ki trase a, bèl bagay. M panse byento n ap jwenn Widiana nou avèk bèl perik sa. Bèl bagay nèt. Nou konnen Miley pa sèlman nan Las Americas, nou sitiye Babalo, nou gen l Ayiti. Nan Babalo a, nou konnen l anpil, se nan zòn ki rele Fiusa. Nou sitiye, degaje nou, al pran sèvis nou nan Miley. Jan n ap gade ti zong mwen la byen senp, byen bèl, li pa lòt ke Miley Hair Salon, gen tout sèvis yo nan Miley. Donk ti pye m, nou ka gade jan bagay yo bèl mezanmi. Jan nou wè l lan, se konsa lè w fin achte cheve w nan Miley, ou pase la, ou tou chita, ou fè zong ou, bèl enstalasyon, ou tou pran sèvis ou, ou tou penyen tèt ou. Gen Mitsou la k ap klere nou, nou gen Manouchka k ap ba nou bèl mekòp. Nou ka wè jan bèl ti bagay mwen byen senp, li pa konplike. E aktris nou an bèl. Mwen renmen nou anpil. Ciao!